Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo show sa a ke Martine avè m nan Quête de Vérité nou vle mete sou pye pou nou mete l a la dispozisyon de moun ki pale kreyòl. Enben nou rele show a Chèche Konnen. Chèche Konnen se yon emisyon ke nou pral fè avèk dè ekspè nan plizyè domèn. Nan domèn lasyans, nan domèn relijyon, nan domèn ekonomi, nan domèn sosyoloji, etsetera. Alò, nou pral resevwa moun sa yo pou nou diskite sou dè sijè, dè sijè ke nou pral konprann lan lang nou. Alò, jodi a Martine, nou pral resevwa lan Chèche Konnen yon moun ki gen yon ekspètiz lan ADN. Se ki moun li ye? Jodi a nou pral resevwa Doktè Amerline Océan. Ok, Amerline Océan, se ki sa l fè li menm? Li gen yon metriz an biyoteknoloji, epi li gen yon doktora an jenetik molekilè. An jenetik molekilè. Alò, mo sa yo, yo pa egziste an kreyòl. Men kanmenm, se de bagay ki fè pati de lèt imen. Li menm ki se ekspè, li menm ki fè gwo etid, li pral eksplike nou sa talè. Epi, n ap di moun yo, plis n ap chèche konnen, se plis n ap wè nou pa konnen, e plis nou vin aprann toujou, nou gen bagay nou konnen, se plis n ap wè nou p ap janm fin konnen. Alò, a toutalè. Jan m te anonse l talè a, avan poz la, nou te di w ke nou pral genyen Doktè Océan avèk nou ki pral reponn kesyon nou nan Chèche Konnen jodi a. E jan m te di w tou, li gen yon doktora nan jenetik molekilè, li gen yon metriz egalman nan biyoteknoloji. Nou pral pale de ADN, kisa ADN nan ye, ki diferans ki genyen ant ADN moun blan e moun nwa. Martine avèk mwen, nou salye w Doktè Océan lan show sa a ki rele Chèche Konnen jodi a. Bonswa. Bonswa. Bonswa frè Roberjo, bonswa sè Martine, e kòman nou ye? Nou trè byen e nou kontan ke jodi an ou aksepte envitasyon nou pou w vin esplike nou kisa ADN nan ye. Epi mwen espere ke alafen, paske gen anpil moun ki toujou ap tande pale de ADN, yo pa konn kisa l ye jodi an, nou swete ke piblik nou an ap kapab konnen plis sou sa k rele ADN nan. Mwen espere tou ke pawòl ke w pral pote yo p ap twò teknik tou, paske anpil fwa lè y ap pale de ADN, de jèn, de selil, molekil, bagay sa yo gen dwa pote difikilte pou yon seri de moun. Men m espere ke l pral itil yon seri de jèn ki nan byoloji tou, l ap pèmèt yo konprann zafè ADN nan pi byen. Pou m mete li senp, ADN nan se kòmsi se motè selil. Ni, lè m ap pale de selil, gen, m ap pale de selil ki pou, gen selil pou ki pwokaryòt, gen kèk mo se an anglè y ap soti nan bouch mwen, eskize mwen paske m pa konnen yo an fransè. Pa egzanp, selil ki pwokaryòt yo, se tankou bakteri yo, selil ki youkaryòt yo, se tankou animal, plant, pwotozoa, avèk animal algi, and then fungus. ADN nan se ta kòm se nwayo selil lan. Paske lè w ap gade ADN nan, se ta kòm ou gen yon kay, kay la gen plizyè chanm, nan selil la, chak chanm sa yo, m ap pale de youkaryòt yo, chak chanm sa yo rele yon òganèl, epi sant kay la, ki se salon an. Nou konprann sa m ap di nan. Ebyen, se nan salon an tout desizyon pran, se nan salon an tout moun reyini. Ebyen, ADN nan, se pati òganik, paske tout selil yo, tout òganèl yo, se avèk òganik, paske nan chimi, ou genyen selil ki òganik, ou gen selil ki inòganik. Selil ki òganik yo, yo pwoteyin, RNA, DNA oubyen ADN nan. ADN nan, sa l ye li menm, li fèt de 4 lòt selil ki se AG, AG, AGTC. AGTC a, se dè milyon oubyen dè trilyon ki mete ansanm, ki pou fè dè bilyon, e pa dè trilyon, dè bilyon ki mete ansanm, ki pake tèt yo ansanm, yo pake ansanm sa yo rele kwomozòm. Kwomozòm nan se ta kòm yon bagay fizik, se, lè w ap gade l anba mikwoskòp lan, epi ADN nan li menm, li anndan yon anvlòp ki rele nikleyis. Enben, ADN nan, ki fèt de AG, TC an, se ta kòm se yon highway li ye pou imen an, li tèlman long, epi ou ka pran l, ou vire l plizyè fwa otou de sèk de tè la. Enben, ADN nan, se li menm ki pèmèt chak espès yo, espès yo. Se ADN nan ki reflete nan, lè w ap aprann byoloji, ou di yo rele sa jenotip, oubyen genotype. Se genotype lan, se jenotip lan, oubyen ki detèmine finotip lan. Jenotip lan, se li menm, pa egzanp, ADN nan, nou, lè w ap gade imen an, ADN nan gon pati ki bon ladan, gen pati ki pa bon ladan. Se kòmsi w ap kondwi sou yon highway, epi highway lan long anpil, w ap kondwi sot Massachusetts, oubyen soti Vermont pou ale Florida, se ADN nan, gen pati ki gen kay, ou gen dwa kondwi 2 miles oubyen 2 kilomèt, ou jwenn yon kay. Chak lè w jwenn yon kay, se yon sa yo rele jin, jèn nan. M pa konnen kòman yo rele l an fransè. Jèn nan, se jèn nan, sa vle di gen pati, kote chak kote t gen kay yo, se jèn, kote ki pa gen kay yo, nan ADN nan, li pa gen fonksyon. Men kote ki gen kay yo, se kote t gen kay yo ki sa rele jèn nan, ki detèmine, pa egzanp, si pou wo, si pou kout, si pou ponyèt ou long, si pou ponyèt ou gon sèten de si pou gwo, si pou piti. Aprè sa, tout, lè m ap pale de bagay sa, ki koulè zye w, ki jan de cheve w genyen, men anviwònman tou, li jwe yon pakèt wòl nan ki wotè yon moun, ki gwosè yon moun, ki koulè yon moun. ADN nan, yon lòt fwa ankò, se li menm ki pèmèt, se sant selil yo, selil ki gen lavi yo, e menm viris ke nou pa wè, viris lan fèt oubyen avèk ADN oubyen avèk ARN. Se ADN nan ki detèmine chak espès ye. Dezyèm kesyon te mande m, èske gen yon diferans ant ADN moun blan avèk ADN moun nwa? Non, pa tèlman gen yon diferans. Diferans lan, se yon sèten de pwen ki genyen nan, lè w ap gade AGCT, AGTC yo, gen yon pozisyon moun blan olye l gen yon A, mwen menm mwen gen yon T. Nan yon lòt pozisyon, mwen menm mwen gen yon C, moun blan gen yon G. Li pa gen diferans, paske nou, moun blan, ni moun blan, ni moun nwa, yo fèt avèk menm valè sa yo rele jèn nan, epi moun nwa avèk moun blan, si yo te diferan, lè moun nwa avèk moun blan te fè pitit, pitit yo pa t ap imen, epi pitit yo pa t ap ka fè pitit. Èske sa vle di ke tout nwa yo gen menm ADN? Nou tout gen menm ADN, esepte varyasyon ki genyen. Pa egzanp, ou gen dwa al nan store, ou achte, ou wè de pantalon Levi's. Youn se size 8, lòt la se size 10. Mezi youn se 8, mezi youn se 10. ADN mwen menm avèk ou pa diferan, se senpleman diferans ki genyen an ki se 0.01% ant mwen menm avèk ou, se sa, men 0.01% ant mwen menm avèk sa, fè yon pakèt bann grann diferans. Diferans ki genyen an tèlman minim, men lè w ap gade va enòmansite, an efè diferans lan, ou ka wè ke se yon bagay, se sa k pèmèt ke mwen menm avèk ou, malgre yon moun, mwen nwa, ou nwa, m gen dwa gen menm wotè avèk ou, m gen dwa gen menm gwosè avèk nou, men lè y al gade ADN pa m avèk ADN pa w, gen yon diferans ladan yo. Gen diferans. Ou di ke ADN nan ka enfliyanse pa anviwònman kote moun nan ap viv. Nan ki sans li ka enfliyanse l? ADN anviwònman, m ap pale anviwònman ka afekte reflè ADN nan. Pa egzanp, sa yo rele phenotype lan. Phenotype lan, ou gen dwa gen genotype lan, pa egzanp. Gen moun nan Fenotip la li menm, se ki sa li ye? Fenotip lan, se sa ke akoz de ADN nan, pa egzanp, mwen nwa, ADN nan, ke si jenotip lan, mwen eritye ADN nan men manman m avèk papa m pou po m kapab fè melanin. Tandiske solèy la kapab koze po m vin pi nwa toujou. Sa vle di anviwònman kapab enfliyanse wotè mwen, malgre m gen ADN pou m gen wotè m genyen an, men si m te leve m pa t jwenn ase manje pou m te manje sitou pwoteyin nan dayèt mwen, m te gen dwa pi kout. Si m te vin isit a yon laj ki pi timoun, m te gen dwa pi wo. Sa vle di manje m t ap manje yo, yo enfliyanse otè mwen tou. Se pa senpleman, gon sèten de feature, gon sèten de karakteristik fizik ADN nan, se, men anviwònman, manje w ap manje enfliyanse l osi otè yon moun, gwosè yon moun. Se pa senpleman ADN nan. Ok. Èske se sa ki fè moun ki te fè timoun yo Ayiti, pa egzanp, li gen dwa gon kantite pitit li te fè Ayiti, yo kout, epi li fè yon lòt timoun ou de timoun nan peyi etranje, timoun sa yo depase an wotè lòt timoun li te fè Ayiti yo? Oubyen se yon ansèt timoun sa erite DNA yon ansèt, yon ansèt li? Oubyen se anviwònman an li menm ki fè sa? Non. Otè, se pa yon sèl, sa yo rele jèn nan, se pa yon sèl jèn ki enfliyanse wotè, tankou koulè zye w, wotè w, epi gwosè. Gon pakèt bann jèn ki mete ansanm, se konbinasyon. Ou di konsa si yon moun ann Ayiti, li fè yon pakèt, li fè premye timoun li yo ann Ayiti, epi timoun yo pa gen menm wotè, li fè youn Ozetazini oubyen Kanada, oubyen an Frans, timoun nan men wotè. Nimewo 1, timoun ki fèt ann Ayiti yo, ou gen dwa gade ADN ke yo inherite, pase bagay yo pa jis nwa e blan. Gen dwa timoun ki kout ann Ayiti yo, se ADN yo, se ADN ke yo eritye de lakay paran yo ki pèmèt yo gen wotè sa. E poutan, lè moun nan ale Ozetazini, timoun nan vin, lè moun nan ale, li fè yon pitit Ozetazini oubyen Kanada, pa chans, ADN timoun ki fèt Kanada, sperm avèk ze a ki rankontre ansanm nan, yo pèmèt timoun nan vin men wotè. Men, manje, si ke timoun ki te ann Ayiti yo te ann Ayiti, yo pa t manje, ki manje a pa t gen ase pwoteyin, li pa t gen ase yon sèten de eleman ki pèmèt ke pou moun nan, zo moun nan devlope, pou moun nan kapab wotè l, pou zo moun nan devlope byen, wi, li ka enfliyanse ke moun nan kapab, isit, moun nan gen yon ekstra wotè akoz de manje l ap manje, se pa senpleman ADN nan. Epi ann Ayiti, sa ki ann Ayiti yo kout, se akoz de manje yo t ap manje, men ou gen pou pran, lè w ap gade enfliyans anviwònman genyen, fòk ou pran, lè w ap gade otè moun, gwosè moun, lè w ap gade koulè zye moun, sitou po moun, sitou po moun avèk otè moun. Anviwònman gen yon pakèt wòl, se pa senpleman ADN. Sèl si moun nan gen yon sèten de mitasyon ki genyen nan ADN moun nan, li koze moun nan kout, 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 yo rele sa dwarfism, moun nan pa gen anyen l ka fè pou moun nan vin pi wo. Eksepte yon sèten de dokimantè lè w gade yo, paran moun nan gen dwa fè kase yon sèten de zo pye moun nan oubyen ponyèt moun nan, pou, pase lè zo kase, zo a, si w mete yon gap antre de zo ki kase, zo a, gap la ap vin plen, sa pèmèt moun nan kapab gen yon ti wotè. Men si se pa sa, ADN ou, si ou nan paran w, yo soufri avèk yon mitasyon ki rele dwarfism, moun ki soufri avèk dwarfism sa, anviwònman pa ka fè anyen pou li prèske. Ok, ok. Donk, èske w kapab di ke ADN nan se sa ki defini yon moun? ADN nan defini w, wi, se ADN nan ki pèmèt ke ou moun ou ye a. Lè m di moun ou ye a sur le plan physique et menm sur le plan émotionnel, et menm sur le plan émotionnel, paske gen moun ki gen yon sèten de mitasyon nan ADN yo ki pèmèt ke gen yon sèten de, yo soufri avèk yon sèten de maladi mantal. Se sa fè ke nan kilti kote ke moun yo pa ka konprann, nan kilti ayisyèn nan, tout lòt ògàn yo ka malad, esepte tèt la, nou pa asepte pou tèt, pou moun gen pwoblèm nan tèt. E nou maltrete moun ki gen pwoblèm nan tèt. E gen anpil moun, kèlkeswa kot nan tip de relijyon ke yo ye, yo gen anpil pwoblèm, gen anpil moun nan kominote nou an ki gen pwoblèm sikolojik, ki gen pwoblèm mantal. Kòman w esplike sa? Kòman w esplike pwoblèm mantal sa yo? Bon, pwoblèm mantal sa yo, ou ka esplike yo, se nimewo 1, m pa vle rantre nan relijyon. Nimewo 1, toutan ou tande yon moun, anpil dèfwa ou konn tande moun nan, moun nan siseptib. Moun nan panse moun ka fè l mal. Non sèlman moun nan gen dwa siseptib, moun nan gen sèten de lè moun nan sa rele bipolar. Bipolar, jodi a moun nan kontan, demen si Dye ve moun nan gen dwa se yon moun ou pa ka. Moun ki gen doub pèsonalite. Doub pèsonalite. Gen moun ki skitsofrenik. Skitsofrenik siyifi moun nan konn tande vwa ap pale avè l, lè konsa li di w se Jezi k ap pale avè l, lè konsa li di w se Satan k ap pale avè l. Moun nan gen dwa se yon moun ki genyen, ki fè, an sa rele, moun nan gen dwa se yon moun ki fè depresyon. Moun nan gen dwa fè depresyon, Se la relijyon kapab ede moun nan, paske gen moun, lè yo soufri avèk depresyon konsa, gen moun ki fè depresyon menm leve l pa ka leve nan yon kabann. Gen moun ki fè depresyon, moun nan menm yon desizyon l pa ka pran pou tèt li. Gen moun ki fè depresyon, gon sèten de pwoblèm sikolojik ke ki genyen, ke nou pa konnen yo, nou pa nan kilti nou, nou pa pale de yo, men dèfwa se bagay tabou ke yo ye. Yo tabou, nou pa vle pale de yo. Gen moun an Ayiti ki gen pwoblèm OCD. Obsessive compulsive disorders. Yeah. Kote moun nan, nou pa janm pale de yo. Gen de lè gen moun, gen de moun, tout sa yo ADN enfliyanse yo. Gen moun se maladi an, gen moun pandan l ap granmoun li gen sa rele, li gen yon sèten de maladi, yon sèten de maladi neurodegenerative disease, neurodegenerative siyifi Alzheimer, moun nan genyen Huntington's disease, yon sèten de, gon laj ki rive, yon sèten de lè, sèvo moun nan kòmanse ap dejenere, e nou tout, nou di se dyab ki fè yo. E gen mitasyon ke ou gen nan ADN ou, mitasyon sa w ap pase l de ou menm a pitit ou, a pitit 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 ou. Gen yon sèten de mitasyon ki gen nan ADN nan, li gen dwa pa kontinye nan fanmiy lan ankò, sa depan de ak ki moun, moun ki nan fanmiy yo, lòt jenerasyon yo al marye, si yo pa gen, si moun y al marye yo pa gen mitasyon sa, ok, mitasyon an kanpe la. Ok, si m konprann byen, maladi sa yo, se de mitasyon ki koze yo oubyen se. Maladi, wi, anpil, 90 pousan maladi, 90 a 18 pousan maladi sa yo, esepte si moun, si yon sèten de moun pran dwòg a yon sèten laj ki twò jèn, paske sèvo yon moun pa fin devlope lè w gen 18 an. Paske ou ka koze domaj nan selil ki nan sèvo yo. E lè selil ki nan sèvo yo domaje, yo mouri, yo mouri nèt. Gen sèten de selil ki nan kò, depi yo domaje, menm si gen selil la gen ADN, ADN nan pa siyifi ke selil la, depi l mouri, l mouri nèt, paske lè yon moun fè yon stroke, se san k pa sikile nan pati nan sèvo moun nan pandan 5 minit. Aprè sa, selil, paske selil ki nan sèvo a pa ka viv san san. Li pa ka viv san oksijèn, li pa ka viv, piske l pa ka viv san oksijèn, lè yon moun gen stroke, menm si selil, depi selil lan mouri, l mouri nèt. Lè w gen fè kè, depi selil ki nan kè a, kè a rete l, epi selil ki nan kè a pa jwenn ase oksijèn. Menm si w wè ou pa mouri, men kè a, selil ki nan kè a pa ka rejenere. Waw! Lan tout pale w ap pale a, m tande w pale tou de kwomozom. Kisa w ka di moun yo sou zafè kwomozom yo? Paske gon lè m tande yon sekretè deta ameriken di, Ayisyen yo manke yon kwomozom, se sa k fè yo pa ka pran de bòn desizyon pou peyi yo. Sa w ka di sou sa? Chak imen, kèlkeswa l te, kèlkeswa nasyonalite l, kèlkeswa l te blan, l te nwa, chak grenn imen k ap viv sou latè, esepte si gen yon pwoblèm, li gen 46 kwomozom. Li gen 23 de manman l, 23 de papa l. Nan spèm gason an, gen 23 kwomozom. Nan ze fi an, gen 23 kwomozom. Siyifi chak imen ki gen, gen 46 kwomozom. Sèl si gon mitasyon, gon pwoblèm, pandan ke spèm lan, selil ki t ap bay nesans a spèm nan, pandan l t ap divize, gen de lè gen moun ki gen yon mwens kwomozom. Gen moun, pa egzanp, yon fi, gen fi ki genyen senpleman 43, gen gason ki gen, gen moun ki gen 47. Ou tande? Si w gen yon ekstra kwomozom, li koze pwoblèm. Si w gen mwens ke 46 kwomozom, li gen pwoblèm. Si w gen plis ke 46, li koze pwoblèm. Nan sa n sipoze konnen, gen moun, se pa kwomozom, se pa valè kwomozom nan yo pa gen. Gen moun, kwomozom nan gen dwa kase. Sa k pase, se ADN nan, ou pran pil AGC, AGTC sa yo, yo mete, yo vin ansanm, epi yo fon estrikti ki rele kwomozom. Se sa fè, se lè w pran kwomozom lan, ou gen dwa ou kapab dechifre kwomozom lan, w ap wè kwomozom lan fèt avèk AGCT, AGCT, AGCT. Yon kwomozom gen dwa gen 23 milyon AGCT ki fè l. Men, apre sa, AGCT yo, selil la pran l mete tout ansanm, li kole yo avèk pwoteyin ki rele histone lan pou l ka fè sa yo rele kwomozom lan. Chak moun ki fèt, m p ap pale de lòt espès, chak imen, ou menm pandan w chita la, ou gen 46 kwomozom, madanm ou gen 46, lè timoun nou yo t ap fèt, ou menm, spèm ou bay 23 kwomozom, ze madanm ou bay 23 kwomozom ki fè timoun yo, yo genyen mwatye manman, mwatye papa. Lè ke yo di konsa entèl gen dwa manke yon kwomozòm, se fason ke moun yo reflechi, y ap mande èske moun nan, lè sekretè deta ameriken an te di sa, fason ke gouvènman ayisyen yo ap reflechi an, se bagay moun ki retade, paske lè w manke yon kwomozòm, ou gen pwoblèm retadasyon. Lè w gen twòp kwomozòm tou, li gen dwa koze yon sèten de pwoblèm retadasyon. Pa egzanp, kwomozòm 23, si w gen ekstra kwomozòm 23, li koze yon kondisyon ki rele, m bliye kondisyon an, m konn Turner syndrome, Klinefelter, Down syndrome. Down syndrome, se moun ki genyen tèt yo gwo epi yo un peu sanble un peu egare tou, fòm yo diferan. Li gen yon sèten de features, yon sèten de karaktè nan zye, nan figi epi otè li, bagay sa yo. Lè ke yon sekretè deta di sa, pase fason moun reflechi, w ap mande èske moun sa li gen, li pa gen yon pwoblèm mantal. Fason ke nou wè gouvènman yo, lè yon sekretè deta ameriken, yon sèten de bagay se common sense ke yo ye. Sans, sans kijan? Sans komen? Yo, se bon sans. Se bon sans ke yo ye. Si ke w gen bon sans, gon sèten de desizyon antanke yon moun ki nan gouvènman, ou pa sipoze pran. Si ke w gon bon sans, eksepte si vrèman vre ou gon pwoblèm nan ADN ou. Paske pa bliye m te di nou konsa, anpil maladi gen pou l wè avèk ADN. Èske kounye a la, lasyans fè de rechèch kote ke yo ka geri moun nan an manipilan ADN moun sa a? Èske sa ka fèt? Gen maladi lè timoun kounye a nan gynecology, nan reproductive biology. Lè y ap pale de reproductive biology, y ap pale de lè timoun nan fèt, pa egzanp, moun ki fè pitit, pa egzanp, timoun nan gen dwa gen yon pwoblèm nan ADN li, yo ale, si yo gen kòb, yo fè sa yo rele in vitro fertilization. Lè yo fè in vitro fertilization nan, yo pran ze manman, sperm papa, yo fè yo vin ansanm nan test tube lan, epi apre sa, lè genyen, yo pran plizyè ze, plizyè, yo pran yon ze, yon sperm, yo mete ansanm, yon lòt ze, yon lòt sperm, yo mete ansanm, yo gen dwa fè 5 ze konsa. M kwè ke se enseminasyon atifisyèl yo rele sa an fransè, men bon, kòm nou pa gen non kreyòl la. Yo rele sa in vitro fertilization oubyen artificial, m plis sonje in vitro fertilization. Lè yo fè sa, si pa egzanp, defwa yon pitit, premye pitit mwen gen yon pwoblèm, yo wè ke m ka korije pwoblèm nan, sa yo fè, m gen dwa pran mari m, epi pran mwen menm, pran ze mwen, pran sperm mari m nan, yo fè yon sèten de, sa rele fertilization nan test tube, epi apre sa, lè yo fè fètilizasyon nan test tube lan, yo gade ki youn nan tout 5 fètilizasyon sa yo, lè blastocyst lan fin fèt, ki kalite ki kapab itilize, si yo fè m fè pitit sa, ki kalite kapab itilize pou timoun sa m pral fè a, yo kapab itilize swa selil ki soti nan kòd lonbrik lan, oubyen stem cell lan, pou yo kapab itilize l pou korije erè ADN, erè ADN ki nan premye pitit lan m te fè a. M tande w pale de stem cell e daprè sa m aprann gen anpil gerizon ki fèt avèk stem cells, sitou lan kansè. Èske ou gen, ou konn yon bagay sou sa? Tretman pou kansè, tande. Menm si w tande yon moun fè kansè, depi kansè lan se te yon kansè, tande, ou wè moun nwa, lè m te lekòl, te fè rechèch sou kansè, lè moun nwa fè kansè, moun nwa pa fè kansè fasil. Men lè moun nwa fè kansè, se kansè pa yo a ki pi agresif, epi se kansè pa yo a ki touye yo pi vit tou. Sa nou sipoze konnen, pa gen tretman pou kansè. Pa gen yon moun ki vrèman vre. Lè m te lekòl, se 5% moun, 5% kansè ki koze pa yon sèten de mitasyon nan sèten de jin. Jin nan, pa bliye m di w se ADN li ye, se kote ki fonksyonèl yo, nan sou kwomozòm nan, Se 5% ki koze, lè moun nan gen mitasyon nan sèten de jin ki rele BRCA1, BRCA1, BRCA2. Si gen mitasyon nan jin sa yo, gen 5% moun ki gen 5% kansè koze akoz de mitasyon ki nan jin sa yo. Apre sa, rès 95%, swa se anviwònman, swa se yon konbinasyon de lòt mitasyon ki gen nan lòt ADN yo ki mete ansanm ki koze l. Pa gen tretman pou kansè. Genyen sa yo rele amelyorasyon pou kansè. Senpleman, lè yon moun fè kansè, si kansè la pa t gentan epapiye, yo retire kote ki kansè lan te ye an, epi moun nan li gen chans pou l viv si kansè la pa t gentan epapiye. Men si l te gentan epapiye, pa gen anyen yo ka fè pou ou, yo ka ede w viv yon ti tan. Ok, ok. Bon, m ap tounen ankò sou ADN nan. Nou tande ke sèjousi gen anpil moun ki ap fè tès ADN, yo ta renmen konnen ki kote yo soti ann Afrik, kiyès granparan, ansèt yo te ye. Kisa w ka di de, kisa w ka di nou de tès sa yo? Sa w panse de tès sa yo? Sa yo pa ka ba w reyèlman ki kote gran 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 zansèt ou te soti, pou ki rezon? Paske pandan esklavaj, yon gason soti petèt nan tribi, nan yon tribi, fi an soti nan lòt tribi, avèk letan toujou, gen yon sòt de mix, yon mixture. Lè moun yo, ADN nan pa ka ba w vrèman vre, senpleman ADN nan ka di w soti an Afrik. ADN nan pa ka di w vrèman vre nan ki zòn an Afrik kote esklav yo, yo te konn pran esklav yo, li pa ka pinpoint, li pa ka bay yon spesifik lokasyon. Petèt ke se akoz de tout melanj ki fèt yo? Akoz de tout melanj ki fèt avèk aprè 300 zan, 300 zan, 400 zan, 500 zan nan, prèske 500 konbyen ane. Gen twòp melanj ki fèt, li pa ka ba w reyèlman. Li ka ba w yon ka, li ka ba w yon ide genyen ki te soti, petèt yo ka di w konsa, daprè haplotype, gen yon sèten de chanjman ki genyen nan ADN. Lè yo gade, yo ka di w konsa ke, yo ka, mwen, li ta pi bon pou yo ta di konsa gen nan zansèt ou yo ki te soti Kenya, gen nan zansèt ou yo ki te soti Nijerya, gen nan zansèt ou yo ki te soti Mali, men yo pa ka di ke gen nan tout zansèt ou yo te soti menm kote. Yo pa ka di w sa. Wi, wi, m panse se konsa yo defini l nan tès ADN nan. Si w gade byen sou YouTube, dèfwa yo montre w moun ki al fè tès yo, sitou se nwa k fè tès yo, yo toujou montre w swa yo gen 1 pousan ki soti Ewòp de Lès oubyen 2 pousan yon lòt kote. M panse se konsa li defini. Ki rezon ou ta sipoze lè w ap gade ou menm, lè w ap gade yon lòt moun, nou tout nou gen yon tras ADN ewopeyen yo lakay nou. Yo te konn rape medam yo. Nou konprann? Yon moun nwa, pa egzanp, gen moun nwa Ozetazini, li parèt nwa. Tras ADN li bay, se, pa egzanp, yon bagay ki nan selil lan ki rele mitokondriya. Mitokondriyon. Se manman ki pase, lè fètilizasyon ap bay, se ze a pi laj. Ze a gen tout sa yo rele estrikti. Ze a gen tout òganèl yo. Òganèl yo siyifi tout chanm yo. Ze a gen tout, sa spèm nan fè li menm, se senpleman bay 23 kwomozom nan. E, pa egzanp, ou menm avèk, ou menm, Roberge, avèk manman w, gen yon bagay ki rele mitokondriya, ADN ki nan mitokondriya pou ou menm avèk manman w, se menm li ye. Pou ou menm avèk frè w yo, se menm li ye. Paske ze a, se li menm ki pwokire tout lòt ti ògàn ke timoun nan, ki pou devlope. Lè spèm nan vini, spèm nan pa, spèm nan, sa senpleman spèm nan bay 23 kwomozom, apre sa se ze a ki pwokire tout lòt ti chanm yo, ti lòt ògàn yo. Pa egzanp, Martine. Martine, mitokondriya, manman Martine, Martine genyen l, epi Martine pase l ni bay pitit fi l, ni bay pitit gason l. Sa vle di ke lè m ap gade timoun nou yo, mwen menm avèk Martine, mwen wè ke yo plis sanble Martine ke mwen menm. Kisa k fè sa? Yo plis sanble ak Martine, yo sanble avèk ou. Sa, nimewo 1, gen bagay nan ADN ki rele resesiv e dominan. Yo gen dwa sanble avèk Martine paske, nimewo 1, paske konpleksyon Martine, lè w ap gade koulè, ou pi klè ke Martine. Martine, akoz de melanin, ADN ki koze melanin nan, ki ADN, sa yo rele jin ki koze pou melanin nan fèt lan, li kapab, li fully express, melanin nan, li toujou fèt lakay Martine, ou menm, si Martine fè 100 pousan melanin, ou menm ou fè 70 pousan. Sa vle di 100 domine over kisa? Over 70. Se sa fè timoun yo gen konpleksyon Martine, epi fason figi Martine. Bon, m pa ka di se konpleksyon Martine sèlman, paske yo gen konpleksyon, gen youn ki gen konpleksyon pa m, gen youn ki gen konpleksyon Martine, men lè w gade fizyonomi an, resanblans lan, se plis resanblans Martine ke yo gen, men gen youn ki gen koulè pa m, gen youn ki gen koulè Martine. M ap pale w toujou wi. ADN petèt jèn ki koze Martine pou l gen feature l yo, li gen dwa, yo gen dwa domine jèn ki koze ou menm pou gen feature w yo. Ok, ok. Donk, nan ADN, gon bagay ki rele domine, gon bagay ki rele resesiv. Domine a, l ap toujou, men, pase pou sèten de trè, ou genyen ADN bò kot manman, ou gen ADN bò kot papa. Ou genyen jèn bò kot manman, jèn bò kot papa. Gen jèn, oubyen yo toujou eksprès, se yo menm w ap toujou wè, tandiske jèn ki resesiv yo, se lè sa ki dominan pa la pou wè jèn ki resesiv yo, yo kapab eksprès, yo kapab, ya. Ok, ant ze ki nan fi an avèk spèm gason an, se kiyès nan yo de a k pote lavi? Toulède. Donk, se toulède pou met ansanm. Men avèk lasyans, yon fi pa bezwen yon gason pou gen pitit, men ou bezwen spèm li. Wi, men kijan m konprann ni mwen menm. Lòske fi a li menm, ze fi a li menm, se li ki reprezante tè la, epi spèmatozoyid gason an, se li ki reprezante semans lan. Lè semans lan tonbe nan tè la, tè la kenbe l, li jwenn tout engredyan, tout vitamin li bezwen ki pou vin fè yon plant, epi ki ka vin tounen yon gwo pyebwa demen. Se konsa m konprann. Se sa fè lè w ap gade kwa ki soti ann Ejip lan, se yon kwa, se te kòm matris yon fi l fèt. Li fèt konsa, epi li gen de branch, epi lè fini, lè w ap gade kwa Ejip lan, li reprezante lavi. Lè kwa vire konsa, se matris fanm nan, matris fanm nan vire konsa, epi li gen de branch, epi apre sa, peni an, se peni gason an ki kole avèk matris lan. Fèt anba nan kwa, se pa tankou kwa Jezi an. Se kwa Ejip lan ki reprezante lavi. Alò, kounye a, ou te di ke tout èt imen, tout moun gen 46 kwomozòm. Ou di si yo gen plis, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm, si yo gen mwens, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm. Si nan kwomozòm yo gen pati ki manke nan kwomozòm yo, yo gen pwoblèm. Ok, jodi a n ap pale de ADN. E nou kapab wè ke kit ou te nwa, kit ou te jòn, kit ou te blan, nou tout gen menm ADN. Gen diferans, gen diferans lan, se sa ki koze ke ou ka wè. Diferans lan minim, men w ap gade enòmosite de diferans lan. Se kòmsi bagay la minim, men efè a, li gran. Lè m di gran, efè a, gade, Martine avè m, nou genyen senpleman 1.1 pousan oubyen 1 pousan, 1.1 pousan de diferans nan ADN nou, men Martine avè m nou pa tèlman, ou konprann sa m ap di nou an? Martine avè m, tandiske Martine gen dwa genyen bezwen, fò, sa yo rele, m gen dwa gen pwoblèm nan ren mwen, Martine ta renmen ban m yon ren, tandiske selil mwen avèk selil Martine, yo pa match. Martine pa ka ban m ren an. Tandiske yon blan, selil pa m avèk selil blan, yo match e se blan k ka ban m ren an. Ok, avan nou kontinye, m ta renmen konnen ki kote diferans sa soti antre ewopeyen an avèk afriken an, paske ou di ke yo gen, ou di diferans lan pa twòp, pa gen twòp diferans nan ADN nan, men lè w gade ewopeyen an, epi lè w gade nou menm ki se desandan afriken, ou wè ke nou gen diferans, nou gon eksè de, nou gon kantite de melanin, nou gon kantite de melanin ke yo pa genyen, epi w ap gade cheve nou avèk cheve yo, se pa menm tip de cheve, epi lè nou gade fenotip nou, nou wè ke yo diferan. Kòman w ka esplike sa? Fenotip yo gen pou l wè avèk, nimewo 1, lè ke la ras nwa kite, lè ke le berceau de l'humanité se an Afrik li ye. Se sa fè ke lè yo di w konsa, lè Bib la di lòm gen 6000 an, w ap mande, de nos jours, ce sont des sottises ke y ap repete nan zòrèy moun. Li lè li tan. Bon, se pa Bib la, m pa kwè se Bib la ki di sa, men se nan kalkil atravè sa lèzòm yo menm yo konprann, yo di ke nan relijyon yo, yo di ke tè a gen 6000 an sèlman. Men sa m vle fè konprann, lè y ap pale de berceau de l'humanité, se an Afrik. Siyifi la race humaine pran nesans an Afrik. M pa konn kijan l te fè. Pa gen moun ki ka esplike sa lavi ye. Menm si pa gen moun ki konnen kòman lavi kòmanse, pa gen moun ki pa konnen, ki pa janm konnen, pa gen moun ki konnen. Syantis yo ap eseye esplike sa lavi ye, se lòm k ap eseye ba w yon esplikasyon de yon bagay yo pa ka konnen, yo pa konnen, yo pa ka esplike. Men y ap eseye. Pa gen moun ki konnen kisa, kijan limanite fè kòmanse an Afrik. Lè limanite kòmanse an Afrik, sa k pase? Tè lan, gon pakèt bann sik ke tè lan travèse. Gen kouch nan moun sa yo ki te an Afrik, ki kite an Afrik, kale, yo ale nan sèten de zòn an Ewòp. Poukisa blan rele Caucasian an anglè? Ki kote yo soti? Se akoz de kote yo soti a ki fè yo rele yo Caucasian. Lè w di blan, ou twouve sa se yon iwoni, kòman l fè blan? Èske se koulè blan l ye vre? Oubyen se yon koulè yo itilize jis pou rasis? Paske yo di w konsa nwa enferyè a kisa? A blan. Èske ADN nou, ADN nan pwouve ke nwa enferyè a blan? Jamè ditou. Sa k fè blan gen koulè, Martine ou poze kesyon an, sa k fè blan, se lè blan, lè gwoup moun sa yo soti an Afrik, yo ale an, li pran yo dè milye dane, avèk le tan, tanperati lan se pa konsa l te ye, avèk le tan yo te vin, ou wè byen, y ap fè yon pakèt dekouvèt nan kav. Se paske se anndan kav moun yo t ap viv. Avèk le tan, anviwònman vin pote yon chanjman nan ADN yo ki pèmèt ke nen yo, paske lè w ap gade nen moun nwa, tanperati ki genyen nan an Afrik lan, kote moun nwa yo soti, avèk Ewòp kote moun sa yo te ye a, se pa menm jan pou nen an, fòmasyon nen an vin chanje avèk le tan, li pran dè milye dane pou sa fèt. Epi, te gen yon sèten de lòt espès ki t ap viv. Se pa t imen senpleman, se pa Homo sapiens ki t ap viv ankò. Te gen Denisovans, te gen Neanderthals yo, kot tout espès sa yo? Gen yo twouve ke ADN Neanderthals yo nan imen. So sa vle di, sa vle di. Èske w ka repete, apa de Neanderthal yo, se te ki lòt gwoup ankò? Denisovans. Neanderthal. Denisovans. D-I-N-I-S-O-V-A-N-S. Denisovans. Sa se espès ki te pi pre imen yo. Pandan imen modèn yo te la, yo te la tou. Kòman fè yo pa viv, se imen modèn yo ki viv? Moun blan yo gen pou nou wè, paske lè w ap gade kote yo soti ki gen fredi an, w ap wè ke yo gen tandans pou yo gen po yo, po yo. Men kijan lasyans fè konnen tou sa? Èske se eskelèt moun sa yo yo jwenn oubyen fosil yo ki fè yo kapab di jodi a ki moun yo te ye? Twouve fosil moun yo epi yo twouve ADN yo, yo etidye ADN yo. ADN yo. Ya. Denisovans avèk Neanderthals yo, yo twouve ke se senpleman 3 pousan, non, yon small pousantaj de imen ki genyen, yon, e pa tout imen. Yon, nan, lè w ap gade yon popilasyon, lè yo etidye yon sèten de moun nan popilasyon, ADN moun nan, se yon ti gwoup moun nan popilasyon, petèt 1 pousan a 3 pousan, ki genyen ADN moun Neanderthals yo lakay, nan yo menm toujou. Wi, se fosil yo, se sa fè ke lè ADN pwouve yon bagay, mwen menm m bezwen ke lòt moun yo vini pou yo dezapwouve l. Lè w ap gade kote ki fè frèt, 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 frèt anpil yo, moun yo gen tandans pou yo gen po yo diferan. Lè w ap gade nan down, lè w ap gade anba, anba a, lè w ap gade planèt tè a, moun ki nan North Pole yo, pati nò yo, pati sid yo, men moun ki bò ekwatè yo, moun ki bò zòn kote chalè a cho, se konsa ke yo genyen karaktè, yo gen features, yo genyen jan de nen, jan de bouch, jan de bagay sa yo. Antouka, nou konnen nou p ap ka epuize sijè sa a ki tèlman pwofon jodi a avèk Doktè Océan. Nou ka kontinye l aprè, nou ka apwofondi l aprè. N ap, pwochèn fwa, n ap kontinye kote nou rive a. Wè, wi, kote nou rive jodi a la, se la n ap kòmanse lè nou fè l yon pwochèn fwa. Men nou poko fini epuize ADN nan non pli. Gen anpil kesyon toujou. Epi nou ka envite lòt moun tou ki ka pale de ADN ansanm avèk Doktè Océan ki ka pote yon lòt nòt tou nan emisyon sa a, emisyon Chèche Konnen. Donk, n ap remèsye Doktè Océan. Wi, nou remèsye w anpil dèske w te avèk nou. Nou espere ke w ap avèk nou souvan nan emisyon sa a, depi w gen posibilite pou pale de plizyè sijè ke w mete, ke w pote nan kè w, nan emisyon ke w ap ka debat avèk nou nan emisyon Chèche Konnen. Bon, se te yon plezi pou m te kapab avèk nou. E se pou la premyè fwa m chita m ap pale de ADN konsa, an kreyòl. E gen de bagay mwen gen dwa di ki pa jan pou m ta esplike yo a, m swete ke lè moun yo tande, si yo gen konesans, si yo vle, si voice sa poste sou YouTube, yo kapab toujou mete kòm yon sòt de klarifikasyon, paske ou pa janm fin konnen vrèman vre, tout moun pa fin konnen, tout moun. Epi si moun gen kesyon tou, yo kapab poze w yo. Yo kapab poze mwen. Trè byen. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan Chèche Konnen jodi a. A la pwochèn. A la pwochèn. Pou yon lòt Chèche Konnen. Mèsi anpil, bye bye. Ebyen nou, kòm ou te wè l Martine, nou sot pale avèk Doktè Occéan ki te pote anpil enfòmasyon, malgre nou gen plis enfòmasyon toujou k ka vini lan lòt emisyon Chèche Konnen. Paske moun pral poze kesyon. Wi, se sa, moun pral poze kesyon, moun pral fè kòmantè tou sou emisyon sa, Chèche Konnen. E n ap gade l sou Quête de Vérité, n ap gade l egalman sou chèn sa, Mon Foyer, Ma Communauté. E Mon Foyer, Ma Communauté, li plis an kreyòl. E alò, nou ta swete ke moun abòne tou sou chanèl sa, pou gen plis moun ki pale kreyòl sou li. Alò, n ap remèsye tout moun ki te swiv premye sòti Chèche Konnen an. N ap ba w randevou pou lòt Chèche Konnen, men an atandan, ou kapab abòne sou chèn Quête de Vérité oubyen sou chèn Mon Foyer, Ma Communauté. E n ap tann kòmantè w, kesyon w, e ou kapab ba nou sijesyon tou, ki lòt sijè ke nou ka abòde lan Chèche Konnen. Tchao. À la prochaine.